Tout bagay la. Monchè, poukisa gen ti chemiz prezidan, yon sèl ti chemiz ou genyen? Pa gen chemiz prezidan, monchè. M pa lave yo konsa, bon sa. Ah bon, ah bon. Sa yo bon pou fè ankò. M pa konn si m ka fè w met sa yo nan valiz ou la menm. Nan kote non, men pa konn kot pa w. Donk nan menm konn si e fè. Dayè si kòmanse granmoun li ka ale, li poko konn si e fè. Si nou te pran kèk bonbon pou poupe a, li t ap kontan, e granmoun li ye. E pa konn si e fè. Nou vire dèyè la menm. Pa konn si gen, paske e chwa. Bon ji. Bon, se granmoun ki renmen manje. Bon, nou ta renmen manje, nou ta pran ton ji pou granmoun nan. Aprè nou pa konn sa l ap di. Paske l ap wè bèl bagay nou kote, l ap wè dèyè a gen vid, nou pa konn. Kisa l ap di? Paske nou gen pou desann anba a, m pa wè dèyè a, se dèyè a, se enpòtan anpil pou mwen nan vi. Menm kwè ke l ap kontan Sa se yon bon jou li ye, misye dirèk jou fèt li a nou vini e nou vin a bagay pou nou fè sipriz. Non, m te achte bagay pou granmoun nan, bay fè granmoun nan, kè granmoun nan kontan, l ap kontan, wè, paske petèt granmoun nan pa wè. Malgre nou konnen li p ap mete yo, l ap kite yo kwè mèb wi. Men granmoun nan ka fache avè m pou ti sekrè m te gen pou li. Non, monchè, pa bezwen. Se lè w pa vin avè yon bagay, ou gentan fèmen bouch ou. Bon, sa w di a e sa, bon, nou avanse non. Avanse, pandan kot granmoun nan. Non. Oh! Oh, ki moun sa, hein? Oh! Oh! Ki nèg sa? Oh! Monchè, on kare chat k ap vòlè, dòmi vòlè m wi. Oh! Monchè. Oh! Non, m pa gen moun avè m non, men ki moun sa menm, hein? Oh! Ah! Monchè, kote baton m nan? Oh, monchè. Bon, yon ti kare chat k ap pran m la, bon, m pa konn. Monchè. Oh, ki, hein? Monchè, bon, m kapab di w m leve pye atè wi. Yon ti kare chat t ap pran m kounya la. Oh, monchè, kite m ouvè pou ou, pòt la gen kwochèt nan li. Oh, bon. Monchè, m pa t monte anlè a non, m wè li t ap fonse men lapli, m pa t oblije pati. Oh! Oh! Kòman nou ye la menm nan? Oh! Woy, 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 woy! Oh, zanman mwen! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Oh, sa gen, sa gen, sa kòman nou ye menm? Nou la, nou la, granmoun. Sa fè lontan, m pa wè si w wè kiyès menm, non. Monchè, m wè ki nèg, nèg an nan, wi. Ah, bon, chita, nou chay kote nou chita, mesye. Bon, mwen m pa wè w menm, pou m chita sou sofa a. Oh, oh, oh. Mwen pa tande w menm, granmoun nan. Kòman nou ye, kòman nou ye menm? Ah, pa nou, nou la, nou la. Monchè, pou 7 an. Se granmoun nan w t ap pale m nan. Lè sa e granmoun nan m t ap pale w te, lè m t ap al Sendomeng la, m te konn ap travay ansanm avè l la. Men mwen bon move granmoun non, men m pa konn si pou an jan l panse l nan kè ou konn pa. Non, bon granmoun nan li pa tèlman move non, men li te konn ap travay ansanm ak granmoun nan, li te konn ap ban m konsèy. Eskize m wi, pou premye fwa, Non, non, pa gen pwoblèm gason m, paske. Sa e kouzen m lan, granmoun nan, e li m t ap al jwenn. Ah, se nèg sa k t ap voye chèche w la? Ya, se misye ki t ap voye chèche m lè m t ap travay ansanm avè l. Lè yon fwa lè m te vin lakay ou, m te di w a granmoun nan pral dèyè a, ou te menm fache lè m te di w de ti bout sekle a. Ah non monchè. M twò fin ba ou. Yo bon m pa konnen kounye a granmoun nan. Bon jodi a se fèt ou granmoun nan, sa k genyen menm? M pa wè anyen nan kay la, m pa tande anyen. Sa k genyen nan kay la menm granmoun nan? Kon wè m ap di w sa la, m sispann fè lèmonn plezi. Paske jan m ap swiv lemonn, kòman lemonn ye kounye a la, paske gen anpil moun ki renmen benefisye w san ke yo pa konn, bon m kapab di, yo pa konn kisa, kòman pou yo ta ba w enpòtans. Wi, se pou mond lan, mond lan fini granmoun nan. Kounye a tout moun ta dwe pran Jezi. Paske gen anpil moun k ap felisite w nan lavi e se anpil moun kòmsi k ap fè bagay ipokrizi. Sa w di a e sa granmoun. Paske nou wè peyi a fini granmoun nan paske pou jan m vin la Ayiti, jan m te kite Ayiti a, m wè Ayiti vin pi mal men granmoun nan. Monchè, jan w wè peyi a, se konsa peyi a ye, pa gen okenn bagay ki fin bon. Sa prezidan an fè pou nou, Jovenel, madanm nan. Monchè, ou pa menm bezwen pale de prezidan. Ou genlè toujou nan bannann sou. Bon, m vin nan fèt ou granmoun nan, m fè yon plezi, m fè sa, paske lè m t ap pati a granmoun nan, malgre w te fache avè m. Non, monchè, nou pa t fache. Plezi, paske mwen se anivèsè w, ou pa menm konn si anivèsè w jodi a. Monchè, ou pa konn si se anivèsè w, granmoun nan. Mwen di w wi. Bon, wi, m sot fè kèk ti acha pou ou, granmoun nan, ou konnen m pa renmen peyi Dayiti, ba yo amelyore, granmoun nan. Ou pot bagay pou mwen, wi. Ya, m pot bagay pou ou. Monchè, kite l la. Bon, m ta ba w mont sa, m pa konn si ou pa jèn jan, m ta ba w mont la, granmoun nan, m pa konn si ou jèn jan toujou. Swa m mennen kèk ti aktivite, m ta ba w mont lan, m pa konnen si w vle. Oh, ou ta fè m kado mont, wi. M ta fè w kado mont lan, paske ou konnen, depi m la bagay a, m ta achte yon lòt ankò, men. Oh, monchè, bon, si w ban mwen, m ap di w mèsi, paske m pa gen yon grenn nan men. Bon, se anivèsè w, m pote bagay, gen anpil kichòy nan valiz la pou ou. M fè w kado mont lan, granmoun nan. Ou fè m kado l, wi? M fè w kado, m mete nan men pou ou. Monchè, se sa k fè. M mete nan men pou ou, granmoun nan. Se sa k fè yo di w. N ap fè w chèlbè, men menm si w pa t vle wè m, w ap fè m travay san manje, granmoun nan. Pa di sa konsa, m te toujou konn vle wè w, monchè. E si m pa t konn vle wè w, o, monchè, w pot yon bèl mont pou mwen, wi. Wi, lavi p ap di w, granmoun nan, men w pa t janm konn si jodi a m te ka konsa. Ou konprann? Lavi p ap di w. Monchè, ban m di w yon bagay. E si m pa t konn vle wè w, m pa t ap janm tolere w nan vi m. Paske mwen se yon granmoun ke m konn tout sa ke yon moun ka sibi nan lavi. Bon, lè m te jèn gason, m te sibi anpil bagay ki pa pote mwen alèz tou. E mwen, jounen jodi a, si m ta gon moun ki te ansanm avè m, kòmsi k ap travay ansanm avè m, fò m ta toujou respekte sa. Malgre Ayisyen pa renmen bay Ayisyen valè, e pa renmen bay Ayisyen valè de sa ke ou fè. E pa sèl Ayisyen non, pèp la, menm gouvènman ki chèf leta pa bay moun valè. Lòt bò a la, y ap voye nou Ayiti pa pil pa pakèt, bon mwen menm ou konnen mwen m rezidan. M met viza, m alèz an jan ti alèz nan peyi a. Ou alèz wi. Bon m wè w gon pote wi gason ansanm avè w. Bon sa e kouzen m la ki voye dèyè m paske ou konnen Ayiti pa te ofri m anyen men fè tout etid tout bagay anyen pa te mache. Sanble dèyè a fè miche ben wi. Bon m ta voye dèyè w pral dèyè a pè a, m pa konn si w pral dèyè a, m ta di w n ale bon. Anivèsè w jodi a pou m pa wè w fè anyen. Si se Sendomeng nou te la pè a bagay ou t ap bwè jodi a ou pa t ap ka sipòte. Pou m kapab di w monchè ou konnen m kòmanse granmoun. E se Elias sèlman ki te ka fè m pati, men depi Elias di m non, m chèche kote m met mouda m. Non, dayè depi w gon, bon, kòm nan peyi nou se goud nou pale pè, depi w ta gon 10 000 goud n ap antre dèyè a, m ap antre avè w. Non monchè, bon, ou konnen m pa ka fè anyen devan. Bon, men menm yon ti mizik ou pa bay nan kay la, kay la fèt, men ou pa menm gon ti wonm nan kay la, bon, e granmoun ye la, kilè pa gen nan kay la? M t ap koute kèk bagay la, bon, si w vle kèk bagay la. Ou pa ban m yon ti gwòg, men menm si e granmoun m pa konn bwè non pè, men se anivèsè w, m t ap fè yon ti plezi. W ap jèn wi. Bon, en. W ap jèn, ou wè jan misye jèn li t ap pase mizè Ayiti. Lè m ap voye 20 dola ba li, lè m trape 20 dola pa kontè, m pito mete li nan pye a pi keyi kòb li. Tonnè boule m, menm si w tande ke m pa bon, men m toujou. M pa bon mwen menm, m pa konn bwè, m t ap fè yon ti bagay, yon ti plezi a, wè fè tou pè a. Depi sosyete vin lakay ou, fò w te jwenn kote ke mwen. Pou ou te move sa se mwen k ta bay nan ou konn depi lontan se menm jan toujou fonksyone. Wi bon e granmoun ou ye pè a, m toujou anvi wè w, m sonje w pè a. Kay granmoun pa konn blanch non, kay granmoun pa konn sòt. Monchè, e anmize nou nan sa, on ti rès ma m te genyen m pa t pran anyen, anmize nou nan sa. Pa fè w wont la, n ap koute, ou konnen dèyè nou, dèyè nou. Bon mwen m pa pou vè, ou konn dèyè nou pran plezi nou jan nou vle pè a. Si m te gen kèk gode isi m te bay misye tou. Pa gen pwoblèm pè a, nou pa gen pwoblèm sa. Mwen se granmoun mwen ye, m pa ka bagay. Mwen se gode kay pè a, mesye, kwè bagay kay bòkò. Kòman nou ye menm? Monchè, monchè, ga fè lontan n pa pale. Bon, papa soti septan nan kay. Bon, anivèsè pè a, sa k fè, sa k ap pase konsa pè a? Monchè. Kot madanm ou pè a? Kilè pa gen madanm nan kay la? M pa gen fi ansanm avè m. Depi lè madanm mwen te fin mouri, m pa chèche fanm ankò. Paske m vin wè fanm kounye a se yon pwoblèm. Pwoblèm sante, pwoblèm tout pa. Bon, pè a, fanm, la femme, pè a se konsa. Li enpòtan e li gen yon pwoblèm ladan. Se ou pou chache analize pwoblèm lan. Monchè. Pè a genlè gen defo. Eh monchè se pa si tèlman de defo. Pè a gen ti defo paske lò te map travay pè a menm ti manje pa pot pou mwen. Non ou pa ka wè mwen son nèg ki gen defo bon si map peye w lajan m pa ka peye w manje ankò. Bon pa pran bagay pè a si wap pran bagay yo kote m ta yon ti plezi m tap fè w pè pa bwè map bwè. Kite defo, si w di w pèdi yon fanm ou fò w jwenn yon lòt ankò e pa yon sèl fanm ki te. Bon papa soti septan nan kay la pè a ou genlè pa gen anyen nan kay la pè a. Jan fanm ye konnya pwoblèm sou tèt pwoblèm sou zèpòl ou pa ka sipòte fanm konnya mil fwa pito w ret sou kont kò w. Paske mwen menm toujou di w nèg sa, yon jèn gason kap viv konnya la, pou ta gon fanm se a laj de apre de 50 an ou ta gon fanm. Bon pè a ou leve pou mwen pou.